Mwen espere ke nou tout trè byen a Jezi. Pa bò kote pa mwen se mèvèy. Jodi an zanmi ou Fally vin pale de kis. Nou wè anpil fi pa ka fè timoun akoz bagay sa ki se kis nan ovè. Ebyen jodi an zanmi ou Fally pote yon tretman pou ou pou derasine, pou dechouke bagay sa ki se kis la. Ebyen zanmi mwen yo, ou menm ki ta renmen konnen kòman pou fè tretman sa, kòman pou sispann soufri pou fini avèk bagay sa ki se kis nan ovè la, n ap ankouraje ou gade videyo a jiska lafen pou kapab wè kòman pou fè l. Avan ke nou ale pi lwen, n ap ankouraje avèk nou tout ki poko abòne sou chanèl la, pa ezite abòne avèk chanèl Fally a, abòne pou nou silvouplè, like, pataje, kòmante, pataje videyo a partout dans le monde pou moun ki nesesite kapab jwenn solisyon menm jan ou menm ou pral jwenn solisyon pou pa w la. Rete branche, n ap tounen talè. Wi zanmi mwen yo, jan ke mwen te di nou an, nou vin pale de kis nan ovè. Bagay sa se yon bagay ki vrèman frajil, li konn fè moun pa ka fè pitit, li konn pwodwi fribòm. Sa tou, se menm maladi sa ou tande aprè sa, demen si Dye ve moun nan vin fè kansè, li vin fè bagay bann vye maladi an. Se menm bagay sa yo. Lè maladi an rete yon kote, epi li rete li fè yon nonb de tan, li pa jwenn tretman pou li menm, pou nou kapab elimine li, li vin pwodwi lòt maladi. E sa ki konn pwodwi maladi sa yo souvan se enfeksyon. Se sa k fè ke nou sipoze pran swen kò nou, medam. Pran swen kò nou nan tout sans, pa sèlman panse avèk bote nou, pa sèlman panse avèk cheve, avèk rad, panse avèk anndan avan. Paske si anndan pa bon, san manti, ou pral jwi bote a, sou kabann lopital, konsa tou ou ka jwi l tou nan mòg. Mwen ankouraje nou zanmi mwen yo, fè sa, pran prekosyon. Mwen pral ba nou kèk tretman k ap bon pou maladi sa ki se kis la. An premyèman, pa janm sispann ale wè doktè. Wi cheri mwen yo, nou sipoze chèche mwayen pou nou al wè doktè paske maladi sa yo pa jwe avèk moun. Mwen toujou di nou sa, maladi pa mal pou antre sou nou lè l ap soti, non sèlman ou depanse anpil epi ou soufri anpil. Ou ka fin depanse tou anyen pa mache. Ebyen jodi an zanmi ou Fallu pote pou ou yon tretman ki kapab ede ou avèk maladi sa ki se kis nan ovè. Men sa ke n ap bezwen pou nou prepare tretman sa. N ap bezwen siwo kann, n ap bezwen lalwa, n ap bezwen jenjanm, n ap bezwen bètrav pou nou kapab prepare tretman sa. Kòm nou konnen deja, lalwa se yon kle. Si ou vle tou ou kapab mete lay paske lay la tou li bon pou anpil bagay. Lalwa bon pou anpil anpil bagay. Ou pa bezwen lè w fè tretman pou w brè l. Ou kapab brè li le maten chak lè w leve ou brè kèlke mòso lalwa. Oubyen tou achte jèl lalwa nan market. Sa ap itil ou anpil zanmi m. Bagay sa se manje li manje maladi. Men avan tou m toujou di nou sa, mete Bondye devan pou tout bagay kapab pase byen. Epi pa neglije al wè doktè paske nou sipoze ale pou nou wè kòman bagay la ye. Aprè sa lè n kòmanse ap bwè medikaman nou brè l pou nou kapab al konsilte pou nou konnen nan ki nivo maladi an ye. W ap pran engredyen sa yo, ou lave yo epi ou lave men w, ou kale yo, epi ou rale blendè w zanmi mwen, ou rache yo, epi ou mete l, ou byen blende l, ou blende l byen blende. Brè yo di chak lè ou leve nan maten. Brè li avan ou manje. Sa ka rive ou brè li aprè ou manje tou. Men toujou brè li avan ou manje pou l kapab jwenn avèk maladi an, jèm maladi an pou l detwi jèm maladi an. Ou kapab brè li, ou fè tout jounen an ap brè l, ou brè l 2 fwa pa jou, 3 fwa pa jou li pap deranje. Men yon sèl bagay, chak le maten pa neglije brè li, l ap bon pou ou anpil anpil cheri mwen yo. Nou genyen bèt wouj la ki se yon fwi ki ekselan anpil, li genyen vitamin asid folik lan e li pote vitamin C, li gen vitamin B2, li pote vitamin B3 e vitamin B6. Li se yon mineral. Li se yon nitrisyon spesyal. E nou genyen jenjanm lan ki se yon antioksidan, li se yon bagay natirèl kòm nou tout konnen. Li gen vitamin espesyal li ki se vitamin B6 e li gen vitamin C. Nou genyen ankò lalwa ki se aloe vera, manman penmba ki rich rich an vitamin nan tout sans. Li se yon plant ki, li se youn nan plant ki gen anpil benefis. Li bon anpil pou sante, li bon pou anpil bagay. Li gen vitamin A, li gen vitamin C, li gen vitamin E, li gen vitamin B1, li gen vitamin B2, li gen vitamin B3, li gen vitamin B6 e li gen vitamin B12. E li se yon asidofolik, li rich an mineral e li plen lòt vitamin ankò. Cheri mwen yo, se tout sa zanmi ou Falou te pote pou jodi an. Pa ezite pran yo. Pa janm bliye ke m toujou di nou, mete Bondye devan nan tout sa ke n ap fè. Pa janm neglije al lopital epi pran tretman natirèl. Mèsi, nou te kontan avèk ou nan videyo sa, n ap wè nan lòt videyo ankò. Bye, à la prochaine!